Hello guys! Kòman n ye, n anfòm? M espere ke nou anfòm e nou vini avèk yon nouvo batman pou ou, se yon kontretan l ye, nou espere ke ou pral renmen l e n ap chante. Ou menm ki apèn kòmanse, petèt l ap gen relatif wi, men sa nou swete fè l konsa pou w aprann li. Akò sa nou jwe a, kòm nou te di w, li se do, men grenn akò relatif li gen ladan an ki se re minè. Poukisa yo rele akò sa relatif? Se paske li relye avèk nòt nòmal la ki se do. E se sa k fè yo rele l relatif. Se paske li relye avèk do, yo rele l relatif, men yo di l re minè. Ok, si yo ta mande w relatif de do, w ap tou di se re minè oubyen la minè. Men nou pa vin pale w byento n a chwazi eksplike, men se batman an nou vle bay. Batman yo trè souvan yo konn parèt monotòn, men lè l monotòn depann si se yon mizik slow ke w ap jwe. Men si toutfwa ou p ap jwe yon mizik slow, li pa twò fin bon pou w jwe li monotòn. E sa ke ou fè avèk men goch la, men dwat la pa dwe repete l. Trè souvan lè l repete, li konn bon. Men lè an konpa ke w ap jwe, fòk ou make sure ke ou jwe kontretan yo pou l parèt bèl. Ti kontretan n ap jwe a, li vrèman bèl, men ou menm w ap pran ti tan pou aprann li. L ap nan do, nou di w deja do, re minè, epi fa, sòl. Fa a ki fa? Se fa, fa majè, sòl majè. Li gen yon sèl grenn akò minè ladan ki se re minè a. Kòman ou jwe l? Annik ou frape premye men sa a ki se ou pran sòl la, mwen menm m ap jwe l 1 4 5. Mwen pran do, mwen pran sòl epi m pran do ankò paske m te gentan fè travay sa deja. Epi m ap jwe l nan baz. M ap jwe l nan baz e minè. Baz minè a ki se do. M ap jwe l sur les bases de mi, se pa minè, sur les bases de do. Se konsa ke m ap kenbe do a. Sur les bases de do. Mwen te anseye sa deja, m te anseye de fason ke ou ka kenbe do. Ebyen, m ap jwe l sou les bases de do. Gen moun ki ka chwazi jwe l sur les bases de sol. Paske ou konnen ke do konpoze de 3 grenn nòt, ebyen si w vle ou ka chwazi yonn nan baz sa yo kote ou santi w plis pi byen chita ke w jwe l. Mwen menm, mwen renmen le baz de si, lè ke m ap jwe do, egzanp. Si m vle tou, m ka kenbe l sur le baz de sol, m ka pran sol, epi m pran do, li vin parèt yon ti jan plis egi, depann de ki kote, jan ke n ap pale w de monotòn. Ann wè batman. Poukisa se sèl grenn nòt ke nou chwazi frape? Chante ke nou pral jwe a, li bon pou jwe l avèk yon sèl grenn nòt, egzanp. Poukisa nou frape yon sèl grenn? Lè w pral jwe, se yon konpa li ye, ou pral gen basis avè w, ou pral gen batri avè w, ou pral gen akonpayman, ou pral gen lòt gita solo. Li pa lojik pou jwe l full. Egzanp, m ta dwe jwe l full, lè m di w mwen kenbe do an baz de mi, ebyen m te ka fè l konsa. Mwen m pa chwazi fè l. Si w vle tou, ou ka pa chwazi fè l si toutfwa w ap akonpanye. Men si w pa pa akonpanye, se ou sèl k ap jwe l. Poukisa yo rele l kontretan? Kontretan se paske men dwat la, li jwe yon fason, epi men goch la, li jwe yon fason. Sonje, pyano se pèkisyon li ye, se frape ke ou frape. W ap jwenn gen kote ke men dwat la, li frape yon fason, men goch la frape yon lòt fason. Se sa k fè, lè w vin rasanble de tan sa yo, yo vin rele kontretan kote yo pa bay menm bagay, men se konpa a ki jwe. Se konpa a ki jwe. Èske w tande? Wè men dwat la, li sèlman li frape. Li frape avèk yon vigè ke l leve anlè. Li mate byen wo. Se sa k kontretan. Si ke m t ap fè l monotòn, m t ap fè men dwat ak men goch repete menm bagay. Kòman, Poukisa yo rele l monotòn? Depi son yo sonnen menm fason, li se monotòn. Egzanp, si m ap chante avè w, ou fè bas, m fè bas, li se monotòn, li pa lojik. Si m fè bas, ou ta dwe fè alto. Si ke w fè alto, m ta sipoze fè bas oubyen soprano. Ebyen, mwen p ap fè soprano. Si tout fwa w ap fè soprano, m sipoze fè bas oubyen yon lòt vwa. Ebyen, sa k fè akò sa yo rele l kontretan, lòske men dwat la, men goch la, yo pa fè menm bagay. Ok. E n ap jwe l pou ou sou yon sèl grenn nòt kòmsi m ap jwe l. Men jan ke ou pral chwazi jwe batman sa, premye nòt ke ou frape a ki se do, ou travay li byen, ou pa pral re peze do a, ou pral jwe de grenn nòt sa yo ki se sòl avèk do. Sonje ke nou menm nou jwe l yon ti jan plis ouvè, nou te montre sa. Lè n kenbe do a, nou pa kenbe do sur le fond de base, ki se do mi sòl, nou pa kenbe l konsa, nou elimine mi an, nou kenbe sòl e nou kenbe do. Mi an nou pral jwe avè l lòske nou te pale w de baz de do, nou kenbe mi, sòl epi do. Ok? Ou si tout fwa ou vle pratike ou kontinye an aryè nan videyo ki gentan soti yo w ap wè sa paske m te anseye. Ebyen batman sa kòman l jwe? Mwen jwe l full pou si tout fwa w lakay ou vle pratike ou vle chante l ak chante ke nou pral chante a petèt byen koni, l ap bon tou paske ou sèl men mwen menm m ka jwe l full m ka jwe l avèk yon grenn ki pa pwoblèm. M ap jwe l avèk yon grenn, si tout fwa m ap jwe avèk yon gwoup mizisyen, basis, gita etc tout bagay. Men lè mwen sèl m fè l bèl mwen jwe l full. Bon, kounye a se tan pou nou jwe chante a pou ou. Kòm nou te anseye w, nou di w ke lè ke ou pral jwe batman an, w ap annik ou fin frape do epi w ap jwe sòl avèk do ankò. Paske do a repete 2 fwa, paske m pale w ke mwen menm mwen jwe l sur les bases de mi. Chante a se yonn nan chante ki trè koni, m espere ke ou pral renmen l, se Richie ki chante l, mwen m pa mèt chante a sèlman m pral baw yon mach a swiv pou jwe l, ou se atis ou ye, atis mond lan ou ye, wa chwazi kopye tout chante a nan kabès ou oubyen nan tèt ou pou chante l ok. Si m te ka kilòt ou mete, pa t ap janm sal chire. Pou jan m renmen w cheri, mwen obsede amou. Si m te ka kilòt ou mete, pa t ap janm sal chire. Pou jan m renmen w cheri, mwen obsede w amou. Si m te ka kilòt ou mete, pa t ap janm sal chire. Pou jan m renmen w cheri, mwen obsede amou. Bon, pou lafen, e kòm si tout fwa apèn kòmanse, nou di sa deja, grenn nòt ki rele re minè a, kòman ou kenbe l, ou kenbe l sur les bases nòmal li ki se akò blan. Nan re majè, li pran yon grenn nwa, men nan minè, li pran blan. W ap pran re, w ap pran fa, epi w ap pran sòl, w ap kenbe l kòmsi sur le fon bazik oubyen nan fon nòmal li, se konsa l jwe. Men sepandan mwen menm mwen jwe l, mwen jwe l re, la, re. Mwen fè re a repete 2 fwa. Ok? Se trè senp, se 4 grenn nòt. M espere ke w wè l, se do, re, fa majè, sòl majè. Ou gen yon sèl grenn nòt anndan l, pa bliye ki se re minè. Re minè a nou di w de fason ke ou ka kenbe l, ou ka kenbe l nòmal, re, fa, sòl. Mwen menm m pa pran l re, fa, sòl, mwen kenbe l re, la, re. Mwen fè re a repete 2 fwa. Epi mwen kenbe l sur les bases de do. Non, mwen kenbe l sur les bases de fa. Mwen pran fa, mwen pran la, epi m pran re. Si tout fwa ou pral jwe l, ou dè jwe l menm jan avè m. M espere ke ou pratike l pran san w. Bòn ekout, byento relatif yo pral vini, ranje kò w. Bon, kouzen m pral fè yon lòt bagay pandan m.